Bonjour et bonsoir nou tout ki ap tande nou, ki ap gade nou. Nou byen kontan ke nou pran ti moman sa a pou kapab vin patisipe a ti diskisyon sa a, ti prezantasyon sa a ke nou ap fè pou ou an, sou yon sijè ki trè enpòtan ki rele otofaji. Donk, otofaji se pa yon tèm ki trè popilè paske li nouvo pratikman, donk li parèt vrèman sur scène durant ces 10, 15 dernières années. E li ap fè anpil bwi nan mond medikal la. Gen anpil rechèch ki ap fèt sou li jounen jodi a, sitou nan domèn sante natirèl la. Donk, si pou ou menm ki pa familye avèk tèm sa a, donk otofaji se yon mo anglè e li defini konsa, oto, ki vle di ou menm, ki vle di tèt ou, e faji, ki vle di manje. An dotre tèm, mo otofaji a vle di manje tèt ou. Donk, se yon mo ki sanble trè terib, pa vre? Pou w ap manje tèt ou. E poutan, se yon pwosè ki ap pase nan kò nou, kote ke selil ki nan kò nou ap manje lòt selil parèy yo. Donk, se sa yo rele otofaji a. Se selil ki nan kò w ap manje lòt selil parèy yo. Men, se pa nenpòt ki selil ke yo chita yo manje a. Se selil ki an sante yo ki ap manje selil ki pa an sante. Donk, nan kò w, ou gen anpil selil ki pa an sante, gen anpil selil ki domaje. Ou menm ou pa reyalize sa. Men anfèt, yo la, yo nan kò a e y ap fonksyone. Ebyen, pandan pwosè otofaji a, selil ki an sante yo, yo pran desizyon pou yo manje, pou yo detwi selil ki pa an sante yo. Donk, ou kab wè ke se yon bon bagay, pa vre? Èske w ta renmen gen selil ki pa an sante anndan kò w? Lè selil yo pa an sante, selil ki pa an sante, selil ki domaje yo, se yo menm ki pral koze pwoblèm. Se yo menm ki koze maladi, e se yo menm tou ki koze kansè. Se konsa kansè kòmanse. Se avèk selil ki domaje. Donk, ou deja wè ke gon benefis dan le fè ke selil an sante yo ap detwi selil ki pa an sante yo. Donk, se menm jan avèk lè w gon machin. Ou gon machin, ou achte ti machin ou byen nèf, byen anfòm, epi w ap kondwi li, ou byen kontan. Men apre kèlke zane, machin nan kòmanse, pyès kòmanse ap manke, pyès nan machin nan kòmanse ap bay pwoblèm. Donk, kisa w fè? Ou kapab al kay yon mekanisyen si w gen kòb pou fè repare, achte pyès tou nèf mete. Oubyen tou, ou ka chèche yon bobota ki sanble avèk machin ou an, epi ou achte pyès bobota, ou pran pyès bobota, ou mete nan machin pa w, machin fonksyone nòmalman, pa vre? Paske pyès machin bobota gen anpil pyès ki pa bon ladan li, men tou gen kèk pyès ki trè bon ladan li tou. Donk ou pran bon pyès yo epi ou mete. Ebyen se menm jan an tou wi, se sa selil yo fè. Donk selil ki an sante yo, lè yo bezwen, yo kòmanse y al nan selil ki pa an sante yo, pran pyès ki bon yo, epi yo detwi selil ki pa an sante a, yo pran sa k bon an, yo kenbe l epi yo sèvi avè l. Donk, se sa ki pase nan otofaji an. Donk, selil ki an sante yo vin pi fò, alò ke selil ki pa t an sante a, yo detwi yo. Donk, ki benefis otofaji an vrèman? Ban m ba ou de twa. Donk, kòm m deja kòmanse pale de sa, de kansè, yo twouve ke sa kapab ede anpil a konbat, a redwi risk kansè. Paske kansè kòmanse avèk de selil ki domaje. Donk lasyans ap fè anpil rechèch sou sa, gen anpil eksperyans k ap fèt sitou sur les animaux, sou rat, bagay sa yo, pou yo kapab wè kòman otofaji an ap mache, kapab ede konbat kansè. Yo wè tou ke li ka ede konbat maladi sèvo, maladi kote ke selil, newon, ki nan sèvo yo ap detwi, ebyen yo wè otofaji an ka ede konbat maladi sa yo, sitou maladi ki rele dementia, Alzheimer, maladi sa yo, yo wè ke otofaji an kapab ede konbat, redwi, omwen redwi risk pou yon moun devlope maladi sa yo a. Osi yo wè ke otofaji an kapab ede konbat enfeksyon. Paske lè selil ou an sante, ebyen li ka konbat pi rapidman, li pi fò. Lòske, epi tou, otofaji an stimile selil blan yo, fè ke yo kapab fè travay yo mye. Li ede konbat pwoblèm avèk ensilin. Sa vle di moun ki gen dyabèt yo, yo kapab benefisye de otofaji an, paske lè sa, sa yo rele, li ogmante sansitivite pou ensilin. Donk sa fè ke moun nan gen bezwen mwens ensilin. Donk moun ki dyabèt yo, y ap bezwen mwens ensilin, yo ap bezwen pran mwens medikaman. Epi moun tou ki gen tandans, petèt ke ou genyen sa nan fanmi, ou gen dyabèt nan fanmi, ebyen li ka ede w pou pa gen maladi a, pou pa devlope maladi a. Donk li ede w redwi risk la. Dènye sa ke m vle mansyone pou ou, se ke otofaji ede sa yo rele, ede pwodiksyon sa yo rele growth hormone. Growth hormone nan se, m ta ka di se òmòn ki pèmèt ke w grandi. Wè, growth ki vle di grandi. Donk, timoun genyen anpil growth hormone paske se sa k pral fè yo grandi. Donk, ou menm kòm granmoun, ou p ap grandi ankò. Donk, ou ta di, bon, sa pou fè growth hormone nan? Ebyen, growth hormone nan, li pèmèt ke w kapab rejenere, rejenere selil ki nan kò w, rejenere misk ou, sa fè ke ou vin pi fò. Se sa k fè ke yo rele otofaji a, yo konsidere otofaji kòm yon pwosè ki pèmèt ke w kapab rajeni w. E wi, se konsa yo rele l wi, yo kategorize l kòm yon pwosè ki ap ede w fè w santi w pi jèn. Donk, sa fè ke otofaji a, li gen anpil benefis, li trè enpòtan. Donk, si w ta vle rete jèn, ebyen fòk ou gen anpil otofaji k ap fèt nan kò w. Donk, mwen fin pale nou de kisa otofaji a ye. M kwè ke nou konprann. Men kounye a, se kisa ki kòmanse otofaji a? Kisa ki fè otofaji a fèt nan kò w? Paske se pa yon bagay k ap fèt chak jou. Kisa ki fè l fèt? Ebyen, rechèch vin dekouvri ke sa ki kòmanse otofaji a, se lòske w ap fè jèn. Wi, lòske ou pa manje. Lòske ou pa manje pou yon bann tan, ebyen, otofaji kòmanse fèt nan kò w. Kisa k fè sa? M ap eseye pa twò teknik, men m ap ba w yon ti eksplikasyon tou kout. Donk, lè w manje, kò w resevwa enèji, li resevwa nitriyan, ki pral aliman nitritif, ki pral distribiye nan tout selil yo, ki pèmèt ke yo kapab fonksyone nòmalman. Men lòske ou pa manje, kounye a la, ou pa gen enèji sa k ap rantre, ou pa gen sik la k ap rantre, ou pa gen glisid la, ou pa genyen eleman nitritif sa yo ki ap rantre, kounye a kò w vin nan yon eta de depravasyon. Donk, kò w kòmanse ap mande, o, kote manje a? Kote sa m bezwen yo? Paske fòk selil yo viv. Paske lè w manje, e manje a dijere, eleman nitritif yo pase nan san an, epi san an al distribiye yo nan tout selil ki nan kò w, ki pèmèt ke selil yo fonksyone byen. Men kounye a la, eleman sa yo a pa vini. Selil yo kòmanse grangou. Kounye a la, yo di, kisa nou pral fè? Paske nou grangou, nou bezwen fonksyone. Sa n pral fè? Ebyen, se lè sa otofaji a kòmanse fèt nan kò w. Kounye a yo di, bon, si manje pa ap rantre, ebyen, nèg sa yo ki malad la, nèg sa yo ki pa an sante a, nèg sa yo ki ap bay pwoblèm nan, n ap kraze yo. Enpi yo kòmanse kraze selil ki pa an sante yo, enpi yo pran sa ke yo bezwen pou yo menm yo kapab kontinye rete an sante. Donk, gen anpil bagay teknik ki ap rantre ladan li, paske n ap pale de selil, ou konprann? Fò nou ta dwe pale de òmòn tankou ensilin, ki wòl sa jwe nan kò a, òmòn tankou glikagon, ki wòl sa jwe nan pwosè a, paske glikagon se youn nan òmòn ki kontrebalanse ensilin. Se glikagon an, lòske ou pa manje, ensilin ou desann. E glikagon an li menm li ogmante. E se li menm ki pral kòmanse pwosè a, li menm ki pral di fwa ou. Ok? Se pou nou kòmanse jwenn resous pou ke nou kapab alimante sèl yo, pou ke kò a kapab kontinye fonksyone. Donk, mwen menm mwen pa anvi rantre nan tout detay sa yo ansanm avèk nou, paske m konnen ke anpil nan nou ki ap gade yo, nou pa nan domèn sante, nou pa tèlman fò nan biyoloji a, donk nou pa bezwen rantre nan tout detay. Men se ke ou kapab, sa ki enpòtan pou mwen, se ke ou kapab konprann ki enpòtans ke sa genyen, ki enpòtans otofaji a genyen, ki benefis ke l ap pote pou kò ou. Donk, jan m di a, sa ki pèmèt sa fèt, se le jeûne. Donk, yon moun lè w ap jene, e nou konnen ke jèn nan difisil paske ou kòmanse santi w grangou, nou menm nou abitye manje chak 2, 3 zè tan, pa vre? Fòk nou gon bagay n ap moulen nan bouch nou, e sa vin fè yon pwoblèm, sa fè ke otofaji a pa ka kòmanse. Otofaji a li menm, li kòmanse lè w ap fè jèn pou 18 èdtan a 20 èdtan, se lè sa li kòmanse fèt ap pase nan kò a. Donk, mwen menm se yon bagay ke m fè de tanzantan, e prèske chak semèn mwen gon jèn, e se pa jèn 3, 4 èdtan non, paske gen anpil moun ki renmen fè demi jounen de jèn, sitou lè y ap priye. Men, pou otofaji a kapab fèt, fòk w ale pi lwen ke sa. Donk, fòk w ap jene pou apeprè 18 èdtan, 20 èdtan. Donk, mwen, sa m renmen fè, m konn manje le maten. Ok, m pran yon bon dejene, konprann, e pa ti dejene, ti pen a bè, konprann, ou pran yon bon dejene, bon manje. Enpi, m rete pou jounen an, m bwè dlo pandan jounen an, yon lè konsa m ka pran yon ti ji natirèl, ji natirèl, konprann, pandan jounen an, enpi m rete la pou jis demen maten ankò, sa fè m fè 3 zè, 23 zè tan san manje, epi m ka fè l pou 2 jou swivi. Donk, m fè 23 zè tan. Donk, otofaji a kòmanse apati de 18 è tan a 20 è tan. Donk, sa di ke m gentan pran nenpòt 4 è tan, 5 è tan otofaji pandan jounen de jèn sa. On lòt, men, menm lè otofaji a kòmanse apeprè aprè 18 è tan, yo twouve ke pik otofaji a, lè l o maksimòm, se apre petèt, lè w pral prè 48 è tan. Lè w nan zòn 40 è tan. Donk, sa vle di fò ta fè 2 jou san manje. Mwen pèsonèlman, mwen fè 3 jou san manje deja. Donk, m pwograme, planifye yon bon wikenn, konprann? Enpi, kòmanse nan vandredi, enpi manje jis lendi. Donk, se yon bagay ki trè bon. Donk, jèn nan, non sèlman jèn nan pèmèt ou fè otofaji an, li pèmèt ke ou pèdi pwa tou, paske nan chèche enèji pou ou kapab depanse, ebyen, grès ki nan kò ou kòmanse boule pou yo kab sèvi de enèji, donk ou pèdi yon ti pwa ladan li. Epi, epi ou santi w an bòn sante, paske le pli souvan lè w ap fè jèn nan, se premye, lè w fèk kòmanse fè jèn nan. Pou mwen, daprè eksperyans pa m, se lòske m fèk kòmanse fè jèn nan, lè m kòmanse nan 6 èdtan, 8 èdtan san manje, se lè sa m kòmanse santi grangou a. Men, kou m rive nan 12 èdtan konsa, m pa santi grangou ankò. Kò a kòmanse abitye, li pa sou manje a ankò. Donk se sa k fè ke m kapab fè 2, 3 jou san manje. Donk, se yon bagay pou eseye. Konprann? Premye bagay lan se mantal ke li ye. Se yon bagay mantal ke li ye dabò. E, donk, se yon preparasyon mantal ki pou fèt. Donk, ou konnen ke ou pral fè 24 èdtan san manje, ou deja prepare w mantalman pou fè 24 è tan. Si se konsa w jis rete w di, bon, m pa santi m ka manje jodi a, ban m fè jèn jodi a. Non, li p ap mache. Ok? Men se yon bagay ke w dwe planifye, ke w dwe prepare. E sitou mantalman ke w prepare tèt ou. Donk ou pral kòmanse nan kòmansman jèn nan, se lè sa a la w ap santi grangou a plis. Paske se yon konba mantal ki ap fèt. Men si w reziste, ebyen w ap wè, w ap ka kenbe, w ap ka kontinye. Donk, m envite w pou w kapab eseye sa. Ok? Ou pa bezwen premye fwa w pral fè jèn, si w pa janm fè jèn deja, epi premye fwa w pral fè jèn, di bon, m pral fè 24 è tan san manje. Non, ou pa oblije kòmanse konsa. Kòmanse dousman, ou konprann? Kòmanse avèk yon 12 è tan. Donk, se la ke nou ap kanpe avèk enfòmasyon ke nou gen pou jodi an. Donk, nou envite w pou w kapab eseye, e kòm dabitid, nou vle di w ke ou kapab konsilte doktè w, diskite sa avèk doktè w, paske ou gen dwa genyen dòt kondisyon medikal ki kapab anpeche ke w kapab fè jèn, men ou kapab diskite de sa, e ou kapab fè plis rechèch sou sa tou, e nou kwè ke w ap genyen, w ap jwenn anpil benefis ladan l. Sitou, w ap vin pi jèn. M konnen w ap renmen sa, wi. Donk, a la pwochèn. Bye.